Wi, so li vin fè l parèt full, pa vre? So, tandiske atis ki yo boycott la, li te ka rive sou piblik la tou. Men yo boycott li, yo fèmen son, fèmen monitor l, yo pase enjenyè yon ti kòb anba anba pou fè l parèt lèd. Kounye a lòt atis la monte, kisa l fè? Li fè bagay ke piblik la pa p konnen, non. Li jwe pou l parèt full, li jwe pou l parèt byen, li jwe pou l sòti byen, pou l bèl. Sa se youn nan yon lòt rezon ki fè ke mizik evanjelik la, gospel la, fon ti an reta. Gon lòt rezon tou, gon lòt rezon, yon rezon ki bay pwoblèm se sound check. Atis la oubyen band nan, yo pa vle vin nan sound check. Yo pa vle vin nan sound check, yo, anpil fwa, lè pwogram yo ap fèt, se goumen, menm ankò ke ou ta voye statistik yo ba yo, pou yo ka konnen egzakteman men ki lè pou yo la, men ki lè sound check ou, men ki lè ke band ou ap tcheke, oswa men ki lè band ou ap monte, whatever. Yo pa vini an sound check. Ki kote ou panse yo vin fè sound check la? Yo vin fè l nan pwogram nan. Jou pwogram nan yo monte, y ap parèt byen ta. M pral ba w rezon ki fè yo parèt byen ta. Pou m montre w. Y ap parèt byen ta. Jou sa yo monte, lè yo rele band yo, kounye a pase pou yo just boom, kòmanse jwe, bay piblik la plezi. Non, yo pito ap fè sound check sou sèn nan lè sa. Yo rete, yo fè sound check. Nan kalkile, ou bay yon band 20 minit pou jwe, ok? Ou bay yon band 20 minit pou jwe, lè l monte, li fè 10 minit a 15 minit ap fè sound check. Ki sound check? Se tcheke m ap tcheke. Tcheke m ap tcheke. Pandan l ap tcheke a, li tou ap jwe, li tou ap fè piblik la k ap danse. Li tou ap jwe, l ap fè piblik la danse. Epi l ap tcheke. Epi lè l fin tcheke, kounye a li di, bon, m pare pou m jwe. Men te gen yon lè pou sound check. Sound check te a 2 zè, yo te di w vin fè 15 minit sound check. Pou ka sou chanèl pou ye a, pou mixer, pou yo ka pran mizik ou yo, pou yo ka, you know, number them, mark them for you. Epi, w ap tcheke. Kounye a ou fache dèske band ou pa byen pase paske ou vin tcheke, paske ti tcheke sa, sa pa rele sound check. Vini byen an reta, sa pa rele sound check.